Hello guys, byenvni sou chanèl mwen an. Ou menm ki sou chanèl sa pou premye fwa, mwen swete w byenvni, byenvni, byenvni. Nan videyo jodi an, mwen pral montre nou kijan nou kapab prepare yon tretman avèk sèlman 3 engredyan natirèl pou cheve nou kapab grandi e rete an sante. Menm ke cheve ou te gen pèmanant ladan, menm ke cheve ou te natirèl, ou kapab itilize li. Ebyen cheri m yo, avan nou rantre nan videyo a, mwen ap mande ou menm ki sou chanèl sa pou premye fwa, mwen ap envite ou peze ti klòch lan kounya pou kapab aktive notifikasyon an pou pa rate youn nan pwochen videyo m yo. Pou ke nou reyalize resèt sa, nou ap bezwen yon bokal an vè, yon bokal ki pwòp epi ki bouche. Nou ap bezwen ankò anpe dlo, dlo ki bouyi, dlo ki cho. La mwen ap vide li nan bokal la. Epi la ankò mwen genyen womaren. Sa se womaren ki sèch la, womaren ki seche. Mwen prale mete 2 kiyè womaren nan bokal mwen an ki deja genyen dlo cho ladan l lan. Mwen ap mete 2 kiyè womaren. Womaren an li menm li fè yon efè ekstraòdinè nan cheve an, li fè cheve an rete fèm, rete byen di. Si ou gen cheve fen, cheve w ap plede tonbe, ou kapab fè lwil womaren. Mwen ap vini avèk videyo a pou nou. Epi womaren an ankò, li vrèman bon pou po tèt nou, li stimile pous cheve a. Ankò mwen genyen jiwòf, sa se clou de jiwòf. Jiwòf la li vrèman bon nan po tèt la, li stimile pous cheve an osi. Epi li grandi cheve an, li fè cheve a rete an sante. Mwen ap mete yon kiyè jiwòf nan melanj mwen an. Mwen genyen kanèl osi, kanèl oubyen anetwale ki vrèman bon pou stimile pous cheve an, li vrèman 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 bon guys. Rete konekte ansanm avèk mwen, mwen pral montre nou tout kijan nou kapab itilize engredyan sa yo nan cheve nou pou ke cheve nou kapab grandi pi rapid. Mwen mete kèlke bout kanèl oubyen anetwale nan melanj mwen an, epi mwen ap brase l pou ke tout kapab byen melanje. Lè ke mwen fin fè melanj mwen an byen melanje, anfen mwen bouche bokal mwen an byen di epi mwen mete li yon kote pou ke li repoze pandan 24 è. Vwala, 24 è deja pase, sa se melanj mwen an, nou ka wè kijan melanj mwen an li vrèman detèn, li gen yon lòt koulè. Men li guys, m pa konn si nou wè l byen. Li genyen yon lòt koulè, li chanje koulè. Kounye a, kisa mwen pral fè? Mwen prale itilize yon lòt resipyan avèk yon paswa pou ke mwen kapab koule melanj mwen an, pou mwen pran spray la sèlman, dlo ki se dlo a, epi ma mwen ap jete ma, mwen pap itilize ma. Ankò, mwen ap itilize yon ti bidon spray. Sa se ti bidon sa mwen itilize lè ke mwen fè yon spray pou cheve m, oubyen tou avan mwen penyen, mwen konn toujou flite yon ti dlo nan cheve m. Se li menm mwen konn itilize. Avèk ankò mwen gen yon antenwa pou ke mwen kapab plis fasilite vide melanj mwen an nan ti resipyan mwen an. Vwala, kounye a mwen fini, nou prale pase pa laplikasyon. Ok cheri m yo, sa se yon ti bone mwen achte. Chak m ap dòmi, se li menm mwen mete nan tèt mwen pou cheve mwen pa fwote sou zòrye a, pou cheve mwen yo pa tonbe, pou yo pa kase. Nou ka wè kòman tèt mwen lèd tibout. So, yè mwen te sòti, mwen te penyen chou epi lè ke mwen pral dòmi, mwen sèlman trese yo, mwen sèlman demele yo, m pase peny ladan yo tou piti, tou lejèman, epi mwen trese yo. Kounye a, mwen pral montre nou kijan mwen itilize spray sa nan cheve m. M ap mande ou pou w abòne ansanm avèk chanèl la si ou potko fè sa. Si gen yon bagay ou pa konprann, kite l nan kòmantè a pou mwen. M ap reponn nou. Epi m ap mande nou pou nou like videyo a epi pataje li. Vwala, mwen ap montre nou kijan mwen itilize li nan yon sèl très. Apre sa, tout rès yo mwen pral fè yo menm jan ankò. Se konsa mwen itilize li nan cheve mwen, nan po tèt mwen. Apre sa, mwen prale kouvri li avèk yon bone plastik, epi mwen ap mete yon lòt bone sou li avan ke mwen dòmi. Mwen ap konseye nou chak lè nou ap fè melanj nou an, lè nou ap aplike l nan cheve nou, pou nou plis fè l leswa avan menm nou dòmi. Nou ap fè l leswa epi, jan m di nou an, nou ap mete yon bone plastik avan, apre sa nou ap mete yon lòt bone nan tèt nou avan menm nou dòmi pou ke zòrye nou an pa sal osi. Ebyen, bebe m yo, se tout ti videyo sa mwen te pote pou nou. Mwen espere ke nou te enjoy li. Si ke nou te renmen videyo a, kite yon kòmantè pou mwen, kite yon like, abòne avèk chanèl la si w potko fè sa. Ede m pataje videyo sa ansanm avèk tout zanmi w e fanmi w. N ap wè nan yon lòt videyo. Ciao!